maten an, lè m te rive la, avan menm ke m t antre nan tribinal la, okton tribinal la ki se Jean Robert, li di mwen, apati de verifikasyon de woutin ke l fè chak jou, paske chak jou, avan yo pèmèt ke gran piblik la gen aksè a tribinal la, yo toujou fè yon verifikasyon de woutin, gade tout pòt kabinè denstriksyon yo si yo nòmal, tout pòt ki bay aksè a diferan sèvis yo. Li di m lè l t al verifye maten an, li wè pòt ki bay aksè a koulwa ki mennen nan biwo jij Orélien avèk kou dapèl la, li te defonse. Li di mwen lè l ale l wè pòt biwo jij denstriksyon Garry Orélien li defonse. Lè l ale li wè pòt grèf prensipal tribinal la, li gen efraksyon ladan li, sa vle di seri la kraze. Aprè, fòk mwen di nou grefye Benchy Pontus, ki se grefye ki responsab kabinè denstriksyon, grèf kabinè denstriksyon an, li di m lè l antre anndan biwo a, li wè te genyen dè tras difraksyon o nivo yon kòfrefò ki genyen. Men fòk mwen di w nou, a premyè vi, nou kapab di pa gen gwo pwoblèm vrèman, a premyè vi, men nou poko fè yon envantè detaye pou nou ta ka gen yon ide de dega ke kanbriyolaj sa ka okazyone. Jij Garry Orélien an, nou pa ka ouvri li. Nou pa konnen si l te ouvri, men nou pa kapab. Tout efò nou fè pou nou ouvri l, nou pa kapab ouvri l. N ap fè apèl a teknisyen ki ka ouvri l pou nou. E fòk nou pwofite de espas sa pou n felisite jij Garry Orélien, ki toujou, depi lè l ap kòmanse trete dosye a, l toujou pran dè dispozisyon espesyal pou l sekirize tout pwosèvèbo ke li drese nan kad ankèt sa. E fòk mwen di nou, selon rapò ke grefye Benchy Pontus ban mwen, apati de konsta nou sot fè la, aparaman l pa manke anyen. Sa vle di kòfrefò ke ki gen dè tras difraksyon ladann nan, li te gen yon dosye ladann, li jwenn dosye a. Aprè sa, te genyen 2 objè ki reprezante kò di deli yo la. Bon, te gen yon dosye sansib ki te nan kòfrefò sa vre wi, gen kèlke jou de sa, men l te deplase l, li te bay grefye an chèf li a pou yon nouvèl dezinyasyon. Sa pou n di nou, aparaman, nou pa wè bagay ki manke, se yon evalyasyon k ap pèmèt nou di si genyen k manke ou pa nan biwo jij Garry Orélien. Pou grèf kabinè denstriksyon an, mesye Benchy Pontus di n tout bagay nòmal, li pa wè anyen ki manke nan grèf la. Nan grèf prensipal la, biwo ki bay aksè a grèf prensipal la, li genyen dè tras difraksyon, seri la nou wè li kraze. Lè n antre nan biwo grefye Tassy a, Mozart Tassy, grefye an chèf tribinal la, byen ke l gon estrikti dijikòd ladan l, nou wè yo kraze l. Sa vle di yo antre anndan biwo a, nou wè gen dè objè, dè dosye epapiye. Aksè a grèf prensipal la, li gen dè tras difraksyon, seri la nou wè li kraze. Lè n antre nan biwo grefye Tassy a, Mozart Tassy, grefye an chèf tribinal la, byen ke l gon estrikti dijikòd ladan l, nou wè yo kraze l. Sa vle di yo antre anndan biwo a, nou wè gen dè objè, dè dosye epapiye. Men kounye a se grefye Tassy ki pral fè yon envantè pou nou, pou l ta di nou kisa l wè ki manke. Men tankou m di nou, jij Garry Orélien, erezman, li toujou pran dispozisyon pou l sekirize tout pwosèvèbo ke l drese nan kad travay li, e pou m pa di dosye a ke l ap trete, dosye sansib ke l ap trete nan moman an. Se sa mwen ka di nou. N ap fè yon envantè detaye nan jou k ap vini yo pou n wè si gen bagay ki manke pou n di kisa yo ye. Jij depè a fè konsta materyèl, sa w wè m di w yo la. Bon, konsta li toujou gen 2 faz. Konsta gen yon faz objektif, sa vle di konsta materyèl la jij la fè l di men sa l wè. Li wè efraksyon nan nivo biwo jij la, nan pòt prensipal la gen youn nan seri yo ki anpòte. Nan kòfrefò la, antife a, li wè gen yon defòmasyon, men tout efò ke nou fè pou nou ouvri kòfrefò la, nou pa kapab ouvri l. Sa ta sipoze l pa ouvri, men nou poko ka di sa. Fòk se teknisyen pou n fè apèl a li menm pou ouvri l, pou n wè. Men nou antrevwa de dosye anndan kòfrefò la, men gen yon lòt konpatiman nou pa ka wè sa k ladan l.